Pozisyon pa m pa rapò avèk larestasyon de mesye, padon, de delenkan, vwayou, oligat kowonpi ki gen non Pierre Reginald Boulos la. Pou mwen menm, arestasyon ni pa etone m, paske m konnen depi nan yon peyi, kèlkanswa peyi, depi se pa an Ayiti ke Boulos te ye, yo t ap toujou kreye yon kondisyon pou yo arete Boulos, paske Boulos, antanke delenkan entènasyonal, se yon nèg ki reyini kondisyon pou yo arete l. An Ayiti, yo pa arete Boulos. Dayè, lajistis ayisyèn, atravè komisè gouvènman ki te la a, te deja mete manda damne kont Reginald Boulos. Men kòm ou konnen sistèm ki la a, se Boulos k ap mennen l, se Dimitri Vorbe, se esklav degize yo. Paske mesye dam k ap fè politik yo, yo menm, se dè esklav degize ki pa t ap janm leve tèt yo pou yo gade mèt yo. Men nou tout konnen, se pa jodi a Boulos t ap manniganse yon ansanm de zak malonèt anndan peyi a, soti Site Solèy, pase nan ame gang, de ame gang, pase nan kraze ona. E dayè, nou raple nou, mwen menm m kapab di, an konesans de koz, sa ki te pèmèt gen konfli antre prezidan Jovenel Moïse e Reginald Boulos, se le fèt ke li te kenbe Reginald Boulos nan vòlè. Epi Boulos di ou pa gen, se gran nèg li ye, se oligat, li se milat, ou pa gen dwa di l ap vòlè, ou fèt pou di li entèlijan. Alòske plan, mwayen Boulos te angaje yo, se de zaksyon falasyez, frodilez, e nou pral, Boulos pral vann Leta ayisyen atravè ona kay pou plis pase 500 milyon goud, epi li menm ankò li pral repran kay la, li pral fè presyon sou Jovenel pou Jovenel fè yo remèt, fè yon seri de zak, se te bagay brigandaj nèt. Lè l vin rann kont Jovenel gade l nan je, enben li kite kabann li, kite kay li Djoumbala, l al lwe yon chanm kay bò kay Jovenel, etan Pèlerin 5, pou l te kapab fè mizanplas, òganize, kokokte, kontwole, soti prezidan an jiskaske lè l fin planifye, fin planifye e finanse asasina Jovenel Moïse, li monte Miami, l al fòme gouvènman de tranzisyon. Sa vle di pou mwen menm, Reginald Boulos, antanke, dans tous les pays du monde, lè w gen yon òm dafè, ou ta di ou gen yon òm dafè nan dimansyon Boulos, ou ta tande yo arete l aletranje, se bagay ki ta pou kreye boulvès lakay ou. Yon nèg ki swadizan di l k ap bay travay, yon nèg ki swadizan di, men nan fason Boulos li menm ap reyalize sa l ap reyalize, li met dife nan pwòp makèt li pou fè dedomaje l, pou l kapab pran kòb asirans. Se yon nèg ki prezidan Jovenel ba l mwayen, kòman dirè, dekese, fè tranzaksyon pou achte materyèl karavàn. Misye refize remèt materyèl yo. Lè Jovenel fache, di li pa kòrèk, li pa p pran sa nan men l, ebyen li moute, l al òganize, planifye asasina Jovenel Moïse. Mwen menm k ap pale avèk nou an, mwen te nan pwosè a Reginald Boulos, atravè avoka li, paske lè m te vin gen yon ansanm de prèv kote misye ap bay yon seri de bon pou voye moun nan manifestasyon nan, m di, non sèlman m met li, men m gen plis ke sa. Sa vle di, pou mwen menm, nou voye yon kokenn kout chapo bay, m ta di, administrasyon Donald Trump lan, men, gen plizyè, gen plizyè, plizyè peti Boulos ki twouve l kay Tonton Sam, ke nou ta renmen aske Boulos, aske administrasyon, oudimwen Depatman Deta, FBI, yo ede nou kontinye chèche rès Reginald Boulos ki twouve yo Miami, Florid, nan diferent kote Ozetazini. Sa vle di pou mwen menm, arestasyon Boulos sa, mwen aplodi l, e nou vle, nou pa di arestasyon Boulos sa pral chanje Ayiti, men li pral voye yon sinyal, se yon gout dlo frèt ki tonbe nan mitan yon chodyè dlo ki t ap bouyi, ki t ap bouyi lavyolans, ki t ap bouyi lamedyokrite, lavòl, lakoripsyon. Ebyen, nou panse, annatandan ke chodyè a sispann bouyi, gen de inisyativ, gen de desizyon ki kapab pran pou pèmèt, anfèt, lòt. Ti Boulos ki deyò yo, lòt kowonpi ki deyò yo, e kapab pran mesaj sa a, pran mesaj la, konprann li, epi pou pèmèt ke Ayiti rale yon souf. Kisa w swete ki fèt a lavni nan kad dosye sa a? Bon, sa m swete ki fèt, mwen menm dabò m mande tout moun ki nan katye popilè, kèlkeswa kote w te viktim de Reginald Boulos, se pote plent. Se chèche mwayen o nivo dyaspora, w gon fanmi, w gon fason pou pèmèt gen plent, pèmèt gen mobilizasyon, tankou le 31 jiyè, genyen delenkan k ap gen pou parèt devan lajistis. Ebyen, sa k fè m di delenkan, m vle pou moun konprann wi. Se pa òm dafè a non m di delenkan, paske Boulos pa t rete nan stad òm dafè. Dan tou lè peyi kote gen òm dafè, ou wè se planifikasyon, yo goumen pou gen stabilite. Alòske lakay pa nou, ou wè mesye yo se dan lenstabilite yo envesti. Yo pa envesti nan stabilite, yo pa envesti nan lekòl, yo pa envesti vrèman nan travay, yo pa, se kòmsi se de moun yo ki pran nasyonalite ayisyen an pou yo kapab antere peyi a. Lòt peyi, yon sitwayen pran nasyonalite w, ou kontan paske se paske li vle, ou konprann, gon viv ansanm, e pa viv ansanm nèg yo, men gon met ansanm dabò ki pèmèt yo di, enben yo vin envesti. Non, nou menm lakay pa nou se pa Se viv ansanm pa Boulos la li ye, kraze, brize, eksetera. Ò, mwen menm, nan sans sa, nou swete aske tout moun, menm jan m raple m ke madam Martine Moïse te depoze plent kont kriminèl sa yo nan tribinal federal Etazini, Eta Florid, nou swete ke menm plent sa yo, yo tout ansanm vin fon sèl pou pèmèt ke delenkan ki rele Reginald Boulos la kapab twouve li nan prizon Salvadò, epi pandan l nan prizon Salvadò a, Ayiti va rale yon chans pandan y ap travay pou yo voye lòt ti Boulos yo ba li. Talè a ou pale de ansyen prezidan an ki te bare òm dafè Reginald Boulos nan vòlò. Se kisa l te ye menm? Lajan ona. Nan lajan ona, ou wè ULCC t ap pouswiv li, li pran pòz mete moun deyò, li se pèsek. Bon, an Ayiti depi se Boulos, e milat, Dimitri Vorbe yo, yo tout, ou konnen se yo ki gen aksè pou peye piblisite, peye, ebyen, laprès di w se pèsekisyon politik. Men jodi a, m wè pèsonn nan yo pa al di Ozetazini, yo pa remonte Nouyòk pou y al di se pèsekisyon. M ta renmen, m ta renmen laprès, près ayisyèn nan, ki te monte Boulos anfas Jovenel la, ke pou jodi a travèse Miami al di Donald Trump ap fè pèsekisyon politik. M ta renmen wè Jean Monard. M ta renmen wè ti delenkan, ti delenkan, ti vwayou ki bay pou non Roudy Sanon, ki grefe, ke Pierre Esperance fè ranplase Jean Monard. Paske jodi a Jean Monard ale, pa rapò a sa l t ap fè, Jean Monard ale. Men sa nou rann kont, y ap prepare, yo vini avèk yon lòt ti pwodiksyon, yon lòt ti espès la, m wè k ap deplwaye, yon ti espès k ap deplwaye, ou konprann, k ap kontamine sosyete a. Si nou kite espès sa, nou pa chèche agwonòm ki konnen bon jan tretman pou espès sa, sa vle di se yon espès ki ka fè anpil dega dans les jours à venir. W ap pale de kisa? M ap pale de ti bagay, kòman nèg ki sove de zo, radyo Ibo te mete deyò, epi kounye a podyab, ki oblije al chèche lavi sou rezo sosyo, k ap mache manke tout moun dega, k pa respekte pèsonn moun, ki fè tèt li pase kòm moun ki pi onèt. Men, mesye dam, an m ouvri ti parantèz. Roudy Sanon ap pale nan figi moun kòmsi l s on nèg onèt. Roudy Sanon prezante Pierre Espérance kòm monkonpè l. Pierre Espérance al pran yon chèk 1 milyon goud nan BMPAD. Pierre Espérance sèmante sou tout pitit li 77 fwa l pa t al pran chèk. Marie Yonel Gilles kite Pierre Espérance pou koripsyon. Roudy Sanon di se pi bon moun ki genyen. Roudy Sanon di li poko janm patisipe nan koripsyon. Pandan Pierre Espérance t ap alimante gang Kempès, Bèlè, Roudy Sanon te ansanm avèk Pierre Espérance. Pierre Espérance te di nèg Bèlè yo pa gen zam se wòch ki nan men yo. M pa konn si laprès gentan bliye deklarasyon sa. Lè Pierre Espérance te di nèg Dèlma 2, Babekyou yo vin atake moun Bèlè se des inosan ki gen wòch nan men yo. Okontrè se Pierre Espérance m te wè avèk sak k ap bwote wòch al ba yo pou yo tire. Vwala ke lè sa Roudy Sanon te avèk Pierre Espérance. Ou te sou la jou sa? Non, nou t ap gade l an dirèk. Se Pierre Espérance ki fè deklarasyon an. Pierre Espérance. Alòske se monkonpè ou di Sanon. E ou pran Moïse Jean Charles, dekriye, visye patante, ki gon doktora an abolotcho. Doktè an abolotcho an Ayiti. Alòske, Roudy Sanon pa t gen kapasite pou l wè, li di w se kale yo kale l, se lè yo bat li kounye a l resi aksepte efektivman. E Moïse Jean Charles se abolotcho, Moïse Jean Charles se vòlè, kounye a l pran pòz ap vin fè ti, l ap vin fè view, l ap vin fè live sou Moïse Jean Charles. Alòske kisa k grandi Roudy Sanon ki fè grangou pa t gentan touye l? Se lajan Pierre Espérance, se lajan Moïse Jean Charles, se lajan nèg Kempès la ki fè l la. Bon jodi a m tande misye ap di, o wi Moïse Jean li menm li pa nan gang, li pa sesi. Bon, m ta renmen Roudy Sanon moutre yon live, yon konferans kote Moïse Jean Charles ki te bòs li, te janm janm denonse yon gang yon jou nan vi l. Pou m moutre w, sa vle di, se menm nèg sa yo jodi a, ki kokokte, k ap mobilize, k ap sansibilize, k ap motive moun yo pou fè moun konprann jodi a, ou wè, li tèlman pa jwenn kote pou l atake, l ap atake dyaspora. Sa vle di se yon moun ki pèdi tèt li, men tout sa rantre nan kad pou fè papa l, Pierre Espérance plezi, nou menm nou di, jodi ankò, l ap defann papa li, li di w, se pa ice ki arete Roudy, ki arete Boulos, men se imigrasyon. Sa vle di li tèlman cho pou l kouri vin pale pou papa l, epi l ap di papa l, li gen mikwo ouvè pou li, li kouri di, o non, kote m, pou m, atò sa pou m pa ta konnen, paske m pa gen moun lòt pou m pa ta gentan konnen, ke se pa ice ki arete Boulos, men se imigrasyon ka, sa vle di se yon nèg ki fouvwaye, se yon nèg ki pèdi tèt li, pa rapò, lè w esklav, ou oblije fè de bagay pou moutre mèt ou, ou zele. Sa vle di pou nou menm, nou di, e nou swete, nou ta renmen, e n ap mande konpatriyòt ki nan dyaspora a, pou ta gon pledwaye ki fèt, pou ke yo gen moun k ap pale de depòtasyon, e nou pa bezwen yo depòte pwodui chimik ann Ayiti. Nou sonje yo te debake nan Gonayiv yon pwodui chimik deja, ki dega sa te fè. Nou ta swete de preferans, yo pran pwodui chimik sa, yo lage l nan Mwayen Oryan oubyen Salvadò. Ki pwodui chimik sa? Boulos avèk ekip li, se pwodui chimik. Ou wè tout kote yo tonbe sa, ki dega yo fè? Nou gen lè nou pa analize sa k rele yon klas mwayèn. Nan tout peyi, nèg lè nèg la di w li se òm dafè. Se pwomosyon n fè pou valè, pwomosyon pou inivèsite, pwomosyon pou moun viv, pwomosyon pou richès, kreyasyon danplwa. Boulos li menm, kòmsi, men sa k rive nou. Lefètke Babekyou vin twouve l jodi a nan sitiyasyon l ye a, tout sa l ap di yo pa. Mesye, pito w tande yon chèf de gang, ou fè konfyans a yon chèf de gang, ke w fè konfyans a òm dafè sa yo, ke w fè konfyans a nèg politik sa yo. Tout sa w wè nèg ame yo ap di a, se paske yo di, vwala ke men nèg sa yo ki te ame yo, ki met zam nan men yo, moun yo konn, yo kite yo, yo fè yo minis, yo fè yo ap chwazi prezidan, yo moute avèk yo CPT, yo gen de moun ki gen manda damne, lè w pran ka Fritz Jean, ou pran ka Nesmy Voltaire pou dwòg, ou pran ka Fritz Jean pou vòl, ou pran ka doktè ki t ap kouri nan lakou kay Jovenel pou manje epi pran pòz se wòch y ap tire dèyè l la. Nonm Jeremi, Geraldine, non pa Geraldine, Gerald Gilles, ou nan wè kiyès. Ok, sa vle di se de moun yo ki gen de manda dèyè yo pou vòl, detournement de fonds publics, association de malfaiteurs, epi kokisyon, epi jodi a vwala se yo ki rive o pi wo nivo de somè de leta. Epi ou di w ap konbat, ou dèyè Babekyou, ou di w dèyè Ti Lapli, ou di w dèyè Izo Vilaj de Dye, ou dèyè, non, nou panse, dabò, si n ap netwaye peyi a, fò n kòmanse nan tèt pou nou fini nan pye, nou pa ka kòmanse nan pye pou n al nan tèt. Sa vle di jodi a mwen menm, m ta renmen aske popilasyon ki nan dyaspora ede nou goumen pou ke yo pa vin debake konntenè pwodui chimik sa an Ayiti, men chèche yon kote nan lanmè, bon kote byen lwen, mete li, epi ofriramezi, sèl lanmè a va degrade pwodui chimik lan jiskaske l va resikle. Trè byen. E Rosemond Jean, ou pale de popilasyon an ki an swa ki ta viktim de òm dafè lan pou yo pote plent e pou si toutfwa yo ta depòte an Ayiti pou lajistis ta pouswiv. Non, se pa an Ayiti, eskize, se pa an Ayiti pou yo pote plent lan. Se ke se pou yo fè demach, y ap pran kontak avèk moun, yo konn kòman pou yo pran kontak, se ale, se Ozetazini pou plent yo ale. Paske nou pa vle, si Boulos vin isi, Depi nan èpòt, ou pral wè gen nèg ki jij ki ap mete ajenou k al resevwa l. Ou pral wè nèg komisè gouvènman k ap pran pòz mete tout batanklen deyò. Men se pa vre, se pou yo ka al blanchi l. Ok? Dayè, si w wè, Nan kad asasina Jovenel Moïse, ou wè yon jij denstriksyon rann sa l rann nan kòm òdonans. Mesye, jodi a fò nou kesyone tèt nou. Dayè, ou gen yon Bernard Sainvil ki la kòm dwayen tribinal sivil. Yo revoke mesye Bernard Sainvil pou kòripsyon. Yo mete yon jij, yon lòt dwayen nan plas Bernard Sainvil. Yo estime dwayen an twò onèt, twò kredib, yo retire dwayen, yo transfere l nan kou dapèl. Se lasosyasyon bank ki met ansanm, ki peye lajan, ki fè, ki mennen, ki fè CSPJ renome Bernard Sainvil wi kòm dwayen. Èske nou konprann sa sa vle di? Bernard Sainvil, Bernard Sainvil, si w gon dosye devan l, se malere w ye. Kont yon milat. Li tou konfiske dosye a, menm ba ou li p ap ba w dosye a pou w pa fè aksyon lòt kote. Kont moun nan. Si gen yon dosye devan Bernard Sainvil, se yon dosye milat. Avoka, se avoka pati a ki fè, ki fè, ki rann, ki prepare òdonans lan, epi voye bay Bernard Sainvil. Alòske si ou menm klas mwayèn nan ou gen yon dosye devan Bernard Sainvil, kòm dwayen, kòm dwayen ki la pou deziye jij pou tande sa yo rele dosye ijan, ke nan langaj jagon avoka yo di w refere. Sa vle di, si dosye a se kont yon milat, se kont yon gran nèg, Bernard Sainvil tou konfiske l wi. Li pap janm, li pap rann òdonans la pou pa fè apèl, li pap ba w dosye a pou pa al nan lòt tribinal.